Zanmi entènot Imodèl Info yo, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote ke w pral gade videyo sa. La nou prezan Anzino. Anzino se zile Kayimit. Jodi an se yon gwo tonton evènman kote ke Anzino li menm li pral pawas. E anfèt, se pral twazyèm pawas sou zile a, apre Ansamason ki gen Sentàn, e Pwent Sab ki gen Mon Karmèl, epi jodi an, Anzino li menm li pral pawas. Nou kapab remake Monseyè Joseph Gontran Descosses la, e nou kapab remake tou Pè Francien Bernard, ki se vikè episkopal zòn Maria Santissima Mater Gratiae, e li la, e nou kapab remake tou gen yon pakèt lòt pè ki soti nan Nip vin enstale Pè Fleurimond Louis Jacques nan nouvo pawas Anse du Nord. Vwala zanmi entènot Imodèl Info, nou konnen nou se je w ak zòrèy ou, nou la pou kapab pèmèt ou viv tout sa k ap pase anndan komin nan, deyò komin nan, nan tout zòn ki anviwone komin nan. Se youn nan rezon ki fè ke nou la jodi an, pou nou kapab pèmèt ou viv evènman sila. Nou avèk kameramann Bèl Info 2004, Frantz Augustin, e se avèk li menm ke nou pral kapab pèmèt ou viv evènman sila, e kòman mès la li menm li pral fèt nan Anse du Nord. Non pa m se Bernard Jeff Kervin, jounalis Imodèl Info. Gwo bonjou, bonswa pou tout moun ki branche nou un peu partout à travers le monde. E mèsi pou sipò, mèsi pou abòne yo, mèsi pou pataj yo, mèsi pou kòmantè yo. Ankò yon fwa, nou se je w ak zòrèy ou, ann al gade kòman mès la li menm li pral fini nan nouvo pawas Anse du Nord, zanmi entènot Imodèl Info yo. Sila yo, an patikilye Maestra Kenson, Maestra Zile Kayimit, tout lòt otorite ki la a, otorite nan lapolis, nan lajistis, otorite sosyal ki la a, nou salye nou tout e nou salye nou chak. Nou salye egalman Azèk Uma ki la avèk nou. E frè avèk sè m yo nan Anzinò, bonjou. Se avèk anpil kè kontan nou pran lapawòl maten an. E antanke vikè episkopal zòn pastoral Sanctissima Maria Mater Gratiae, pou nou di Bondye mèsi pou mèvèy li nan lavi e nou kòm moun nan lavi, enben, kominote zile Kayimit ki jodi a, notaman nan lokalite Anse du Nord, pral akeyi yon pè ki pral vin viv nan mitan l, an la pèsòn de pè Fleurimond Louis Jacques, yon pè nan kominote enben pè Kapisen yo. Nou deja swete nan non zòn pastoral la, nan non nou chak e nou tout, enben, byenvini a pè Fleurimond Louis Jacques nan zòn pastoral la e nan kominote zile Kayimit, notaman nan Anzinò. Mon pè, deja nou swete w byenvini. E byenvini a tout lòt konfrè yo, a tout moun ki vizite zòn sa pou la premyè fwa. Nou espere, n ap mande Bondye lagras la, Bondye esperans lan, enben pou l ba ou tout sa ki nesesè, enben pou w kapab afwonte misyon sa anndan kominote sa. Byenvini. Nou salye Monseyè Bontan Dèkòs, e nou salye Pè Mako, e nou salye tout otorite e lòt pè yo ki fè deplasman jodi a. Nou di yo byenveni avèk Pè Fleurimond Louis Jacques ou lakay ou. Nou remèt ou kle e pawas lan pou tout tan e pou kòmansman e jiska lafen. Mèsi. Nou salye nou tout e nou chak. Mèsi. Avèk anpil kè kontan ke jodi a nou resevwa e Anse du Nord kòm pawas nan komin Kayimit. E se yon devlopman plis pou nou anndan komin nan, kote kounye a Kayimit gen 3 pawas. Se yon gwo travay an kolaborasyon meri e legliz katolik, mon pè, ke nou ansanm avè w, avèk tout kouraj nou, avèk tout fòs nou, n ap travay ansanm de konsè. Mèsi. Fleurimond, nan responsablite w kòm kire fondatè pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anzinò Zile Kayimit, nan non Sen Jeremi, pastè epi gadyen mouton Granmèt la, akonpanyatè tout sila yo, timoun, jèn, granmoun, fanmi, ki va vini nan legliz sa nan Anzinò Zile Kayimit, mwen remèt ou kle pawasyal legliz pawasyal Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anzinò Zile Kayimit, kle kay sakre Bondye Granmèt la. Tankou Jezikri te remèt apot Pyè kle wayòm syèl la, délivrans tout moun, ni pou moun yo ki kwè nan kè sansib Bondye a, ni pou sila yo ki poko kwè yo. Konsa, ansanm avèk yo, Pou yo tout, nou va prepare san pran souf gran jou sa, Jezi ki gen pou li retounen. Amèn. O pa. Yo. Pè e jwa. Kounye a, chè fidèl nou yo, nan nouvo pawas Notre Dame de la Sainte Espérance nan Anse du Nord, zile Kayimit, ansanm avèk anpil pyete, anpil devosyon, ann nou antre nan kay sakre Bondye Granmèt la, kote l ap tann nou tout fidèl li yo, avèk Notre Dame de la Sainte Espérance, patwòn nou, pwotektris nou, byenfetris, zanmi nou ak modèl nou nan Anse du Nord, zile Kayimit. Pou nou adore Bondye lesperans lan, pou nou selebre ansanm glwa li, grandè li, bèlte li ak pwisans li. Pou li ba nou tout onè, tout respè, tout glwa, tout lwanj, tout konpliman ke li merite. Sè n ak frè n yo, chè fidèl nan Anse du Nord, zile Kayimit, ansanm avèk anpil pyete, anpil devosyon, ann nou antre nan kay sakre Bondye Granmèt la, kote l ap tann nou avèk Notre Dame de la Sainte Espérance, pou li ranpli nou ak lesperans, pou li konsole nou nan mitan tout detrès nou yo, pou li fè nou jwenn an abondans gras sou gras, favè sou favè, konsolasyon sou konsolasyon, benediksyon sou benediksyon, delivrans sou delivrans, liberasyon sou liberasyon, gerizon sou gerizon, viktwa sou viktwa, lesperans sou lesperans. Kounye a n ap envite koral la chante pandan n ap antre ansanm. Mwen va ban nou bon jan bèje ki va fè tou sa mwen vle yo fè. Alelouya! Chè fidèl nan nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anse du Nord, zile Kayimit, bonjou! O non Papa, ak Pitit la, ak Lespri Sen an. Ke poze Bondye lesperans lan avèk nou tout. E avèk ou menm tou. Nou mèt chita. Di m, se mwen menm ki chwazi nou, ki mete nou apa pou n ale, pou nou kapab donnen, pou don nou kapab konsève. Levanjil daprè Sen Jan, chapit 15, vèsè 16. Sè m ak frè m yo, selebran ap envite li byen fò pou nou tout fidèl yo, dekrè fondasyon kanonik nouvo pawas Notre Dame de la Sainte Espérance nan Ansdinò, zile Kayimit, ansanm ak lèt nominasyon ak misyon relijye kapisen yo, Pè Louis Jacques Fleurimont, kote evèk dyosèz Jeremi an, eksplike pou nou menm fidèl yo misyon, reskonsabilite legliz la konfye relijye kapisen yo, Pè Louis Jacques Fleurimont, kòm nouvo kire nou nan nouvo pawas Notre Dame de la Sainte Espérance nan Ansdinò, zile Kayimit. Diocèse de Jérémie Haïti, référence protocole numéro 07 25 2025. Décret érection fondation canonique chapelle Sainte Marie-Madeleine nan Anse-du-Nord, zile Kayimit, nan dyosèz Jeremi, kòm pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance. Yo va bati yon kote apa pou mwen, pou mwen kapab vini rete, abite nan mitan yo. Egzòd, chapit 25, vèsè 8. Pou glwa Bondye ki twa fwa sen an, Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an, Yo menm ki merite tout onè, tout respè, tout glwa, tout lwanj, tout konpliman, tout adorasyon, poutèt se Bondye li ye, poutèt grandè, bèlte, sentete ak pisans li, ki san parèy, ki mèveye, ki estrawòdinè. Pou nou onore, venere, jan sa dwa, avèk anpil pyete ak anpil devosyon, Notre-Dame de la Sainte Espérance pandan ane Lesperans sa a, pou konvèsyon ak delivrans tout fidèl yo, pou reveye, nouri, soutni, ankouraje, akonpaye, kore, fòtifye lafwa yo ak lesperans yo, pou chofe lacharite yo, renmen yo, nan pèlerinaj yo sou tè a, pou yo ale jwenn Jezikri, Granmèt nou, li menm ki se sous delivrans lan, Sovè nou nan pisans renmen an. An konfòmite avèk Kòd de dwa kanonik lan, kanon 515, sou fondasyon kanonik yon pawas, aprè mwen te fin konsilte Konsèy Presbiteral la, mwen menm, Joseph Gontran Descostes, SJ, evèk dyosèz Jeremi, avèk dekrè kanonik sa a, mwen tabli apati jodi 25 ane jibilè 2025 lan, chapèl Sent Mari Madlèn nan dyosèz Jeremi, kòm pawas Notre Dame de la Sainte Espérance, e mwen nonmen pou 6 lane, Reveran Pè relijye Kapisen Louis Jacques Fleurimont kòm kire fondatè nouvo pawas sa a, avèk tout dwa, ansanm ak tout devwa, obligasyon, ke gwo chaj sasèdotal, pastoral ak espirityèl sa a genyen ladan li, nan gide, akonpanye, epi pran swen tout fidèl k ap viv sou tèritwa nouvo pawas sa a. Eveche Jeremi, jou ki 25 jiyè, ane jibilè 2025 lan, premye ane pontifika Pap Leyon 14. Joseph Gontran Descostes SJ, evèk dyosèz Jeremi, Reveran Pè Pierre Marie Wisnel Jean, chanselye dyosèz Jeremi. Jérémie. Référence protocole numéro 0530, lanne 2025. Lèt nominasyon ak misyon Révérend Père Louis-Jacques Fleurimond, relijye kapisen, kòm kire fondatè pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anse du Nord, Kayimit, nan dyosèz Jeremi. Joseph Gontran Descosses, SJ, evèk dyosèz Jeremi an. A Révérend Père Louis-Jacques Fleurimond, relijye kapisen, manm presbiteryòm dyosèz Jeremi an, nouvo kire pawas Sent Mari Madlèn, Notre-Dame de l'Espérance, Sainte Espérance, nan Anse du Nord. Onè, respè. Aprè kèk tan fidèl yo fè ap tann, moman an rive pou nou nome yon kire fondatè pou nouvo pawas sa a nan Anse du Nord. Ou menm, Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond, relijye kapisen, frè mwen nan lagras sakreman sasèdòs Jezikri a ak nan lavi konsakre a, epi tou nouvo kolaboratè mwen nan gouvènman pastoral ak espirityèl dyosèz Jeremi an, ou menm ki montre anpil devouman nan travay pastoral la ak sasèdotal la, nan akonpanye fidèl yo sou chemen lafwa a, lesperans lan, renmen tout bon vre a, mwen konsidere ou kapab pran swen fidèl yo. Se poutèt sa, avèk konsantman pwovensyal Kapisen yo ann Ayiti ak manm konsèy li, mwen nonmen w Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond, relijye kapisen, pou 6 lanne kòm kire fondatè nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anse du Nord, zile Kayimit, avèk dwa ansanm ak tout devwa, obligasyon, egzijans ak responsabilite nominasyon sa a genyen ladan l pou ou. Avèk sekou lagras Bondye a, Granmèt nou an, ou va pran swen tout fidèl yo, tout pèp Bondye a ki sou teritwa pawas sa a, avèk anpil dousè, tandrès, renmen, konpasyon ak mizèrikòd nan kè nou, pou tout moun, timoun, jèn, tankou granmoun, men sitou pou sila yo ki pi pòv yo, ki pi fèb yo, ki pi frajil, ki pi vilnerab yo, ki nan gwo detrès, soufrans ak dezespwa. Se pou Notre-Dame de la Sainte Espérance, patwòn ak pwotektris nouvo pawas sa a, ba w anpil fòs ak kouraj, epi soutni w nan nouvo ministè sasèdotal, pastoral ak espirityèl sa a nou konfye w la. Jodi a, kòm kire fondatè pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance, konsa, pou glwa, bèlte, grandè, esplandè, sentete, pwisans, fòs ak mizèrikòd kè sansib Bondye lesperans lan, kapab eklate nan nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anse du Nord, zile Kayimit. Atravè bon jan temwanyaj ou va bay, nan pawòl ou, tankou nan aksyon w, nan konpòtman moral ou, nan atitid pastoral ou, nan relasyon w avèk tout moun, nan travay pastoral la ak nan lavi w kòm relijye kapisen, kòm pè, kòm sèvitè Bondye ki kòrèk, ki san repwòch, ki devwe nètale nan sèvi Jezikri Granmèt nou, ki sèl esperans nou. Eveche Jeremi, jou ki 25 jiyè, ane jibile, ane sent 2025 lan, premye ane pontifika Pap Leyon XIV. Siyati ak otorite dyosèz la, Ekselans Monsenyè Joseph Gontran Descosse, SJ, evèk dyosèz nou an. Chè relijye kapisen, Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond, frè mwen, nan lagras sakreman sasèdòs Jezikri a ak nan lavi konsakre a, èske ou aksepte chaj pastoral ak espirityèl kòm kire fondatè nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anzinò zile Kayimit nan dyosèz Jeremi? Ou pwoklame san pran souf pawòl Bondye a, ou selebre sakreman yo, ou pran swen tout twoupo a, timoun yo, jèn yo, fanmi yo, sa ki pi piti yo, sa ki pi fèb yo, sa ki pi vilnerab yo, sa ki pi pòv yo, malad yo, tout sila yo ki nan gwo detrès, etan w ap kolabore ak lòt moun k ap egzèse divès ministè nan Legliz la. Wi, mwen aksepte. Chè relijye kapisen, Reveran Pè Louis Jean, Louis Jacques Fleurimond, mwen remèsye w anpil dèske w aksepte chay pastoral ak espirityèl kòm kire fondatè nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anse-du-Nord zile Kayimit, nan dyosèz Jeremi. Mwen swete pou fòme yon bèl fanmi avèk fidèl ou yo. Konsa, ou va kapab mache nan kè kontan nan ministè sasèdotal ak pastoral sa a Legliz la konfye w jodi a nan Anse-du-Nord, zile Kayimit. E nou menm, pèp Bondye a nan Anse-du-Nord, zile Kayimit, èske nou akeyi relijye kapisen yo, Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond, kòm nouvo kire nou, kòm nouvo pastè nou, nouvo bèje nou, nouvo papa nou nan lafwa, nan nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance, nan Anzinò, zile Kayimit, nan dyosèz Jeremi? Wi! An nou bat yon gwo bravo. E pou nou montre kontantman nou, chè fidèl nan Anzinò, zile Kayimit, nou pral chante ansanm Gloria. viv nan pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance. Nan Anzinan zile Kayimit. Tanpri souple, ba li pwisans ak fòs lagras ou a. Pou li kapab byen ranpli misyon sa a Legliz la konfye li jodi a. Legliz la konfye li jodi a. Gide li nan tout bagay. Gide li nan tout bagay. Pou li kapab kondui li nou menm pèp ou a. Pou li kapab kondui nou menm pèp ou a. Nan Anzinan zile Kayimit. Nan Anzinan zile Kayimit. Avèk pawòl li. Avèk pawòl li. Tankou avèk bèl ezanp temwanyaj lavi li. Tankou avèk bèl ezanp temwanyaj lavi li. Pa pouvwa Jezikri Granmèt nou, Pitit ou, Li menm ki vivan, li menm ki wa, depi tout tan e pou tout tan. Amèn. Men sa Bondye sèl Mèt la di ankò, Se mwen menm menm ki pral chache mouton m yo pou m swen yo. Menm jan yon gadò mache swen mouton l yo ki te gaye, konsa m ap mache sanble tout mouton m yo. M ap pran yo tout kote yo te gaye yo depi jou fènwa a, jou gwo malè a, m ap fè yo tounen. M ap fè yo soti nan mitan moun lòt nasyon yo, m ap sanble yo, m ap mennen yo tounen nan pwòp peyi pa yo. M ap mennen yo vin manje sou tout mòn peyi Izrayèl yo, nan fon yo, tout kote moun ka rete nan peyi a. M ap kite yo manje nan bon jaden zèb, sou tout mòn byen wo nan peyi Izrayèl la, yo pral jwenn kote pou yo rete san danje. Se la yo pral poze kò yo, yo pral jwenn kont zèb vèt sou tout mòn peyi Izrayèl yo. Se mwen menm ki pral okipe mouton m yo. Se mwen menm k ap jwenn yo kote pou yo poze. Se mwen menm, Bondye sèl Mèt la, ki di sa. Sa ki pèdi yo, m ap chache yo. Sa ki te soti nan bann yo, m ap fè yo tounen nan plas yo. Sa ki blese yo, m ap mete remèd pou yo. Sa ki malad yo, m ap geri yo. M ap swen mouton m yo jan m dwe fè l la. Frè m avèk sè m yo, sa se pawòl Bondye Granmèt la ki plen pouvwa. Mèsi Bondye, mèsi. Ak tout kè nou. Pa fè menm jan ak chèf k ap maltrete moun ki sou kont yo. Okontrè, se pou nou tounen yon egzanp pou mouton yo. Konsa, lè gran gadò a va parèt, n a resevwa yon kouwòn ki p ap janm fennen, n a resevwa lwanj Bondye. Sa se pawòl Bondye Granmèt la ki gen tout pouvwa. Mèsi Bondye, mèsi. Bon gadyen an ap bay lavi li pou mouton li yo. Sè m ak frè m yo, m ap envite nou kanpe pou nou akeyi avèk anpil respè levanjil la, bòn nouvèl la, antan n ap chante avèk koral la chan aklamasyon an. Chè relijye k ap di sen, Reveran Pè Jacques Fleurimond resevwa levanjil la pou anonse bòn nouvèl la bay pèp Bondye konfye w nan Anzinan, zile Kayimit, nan nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance. Se pou fidèl yo toujou akeyi avèk anpil respè levanjil la, bòn nouvèl la, pawòl Bondye a. Se pou levanjil lesperans lan transfòme lavi yo, klere yo, ba yo fòs, konvèti yo, pou yo kapab vin tounen siy ak temwen renmen, lanmou ak esperans Jezikri a. Mwen fè sèman epi m te kenbe l, te fè tou sa ou te deside pou mwen. Granmèt gade mizè malere, ba yo lavi ou te pwomèt la. Pawòl Granmèt la tankou yon chandèl, li fè m kote pou mwen klere. Pawòl Granmèt la se yon bèl limyè k ap eklere tout lòm. Chemen lavi mwen. Bondye Granmèt la avèk nou tout. E avèk ou menm tou. Men bòn nouvèl Jezikri daprè Jan ki sen. Lwanj pou ou, Granmèt. Chapit 10, soti nan vèsè 11 pou rive nan vèsè 16. Se mwen menm ki bon gadò mouton yo. Bon gadò a ap bay lavi l pou mouton l yo. Yon nonm k ap fè yon dyòb, se pa yon gadò li ye. Mouton yo pa pou li. Lè l wè bèt nan bwa ap vini, li kouri kite mouton yo, li met deyò. Lè konsa, bèt nan bwa a pran mouton yo pote ale, li gaye yo. Nonm nan menm met deyò, paske se yon dyòb l ap fè. Ki mele l ak mouton yo? Mwen menm, mwen se gadò mouton yo. Papa a konnen m, mwen konn Papa a. Konsa tou, mwen konnen mouton m yo. Yo menm tou yo konnen mwen. Mwen gen anpil lòt mouton ki pa nan pak sa a. Mwen gen pou m mennen yo tou. Y a tande vwa mwen. Lè sa a, va gen yon sèl bann mouton ak yon sèl gadò. An nou fè lwanj ak konpliman pou pawòl Bondye a pandan n ap chante. M ap pran swen mouton m yo jan m dwe fè l la. Granmèt la se gadò mwen, mwen p ap manke anyen. Konsa, va genyen yon sèl bèje ak yon sèl twoupo. Sè m ak frè m yo, kretyen katolik, evanjelik, nan nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance, nan Anse du Nord, zile Kayimit, Pèleren Lesperans, mwen salye nou avèk anpil lonè respè, anpil lanmou, anpil afeksyon, anpil kè kontan. Mwen kontan vini la. E mwen pa vini pou kont mwen. Mwen vini avèk bèje, vini avèk pastè, vini avèk papa lafwa, papa lavi, papa lesperans pou tout timoun, tout jèn, tout gason, tout fi, tout fanmi nan Anse du Nord. Mwen salye tout pè yo ki la. E nou salye yon fason espesyal relijye kapisen yo ki fè antre yo nan dyosèz la e ki vin ekri avèk nou. Nou menm, nan Anse du Nord zile Kayimit, yon nouvo paj nan istwa pa yo e nan istwa pa nou nan Anzinò. N ap envite relijye kapisen yo kanpe pou fidèl yo nan Anzinò kapab wè nou. E m ap envite nou fidèl yo bat yon gwo bravo pou relijye kapisen yo. E nou salye yon fason espesyal relijye kapisen ki pral viv nan mitan nou, ki pral dòmi leve. Se moun ki dòmi ak Jan ki konn wonf Jan. Ki pral dòmi leve nan mitan nou, se relijye kapisen Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond. An nou bat yon gwo bravo pou Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond. Nou salye Reveran Pè McDonald Howald Bazile, ansyen kire nou, e kounye a ki te papa nou, kounye a ki vin tounen gran papa. Nou salye Vikè Episkopal zòn pastoral Santissima Maria Mater Gratiae, Reveran Pè Bernard Francien. Nou salye tout otorite yo ki la. Nou genyen le maire Kenson, nou genyen le maire de Bonbon, nou genyen Azèk la. Nou salye relijyez Sent Katrin d'Alexandrie ki la. Nou salye direktè a. Nou salye tout medya yo ki la, la Radio Tèt Ansanm avèk Edison Salvodon, Peter Cœur Saint Joseph e Hirondelle Info. Nou salye nou tout notab nan kominote Anzinò, zile Kayimit, nan gran jou sa, bèl jou sa, jou lagras sa, kote nou kòmanse yon nouvo avanti lafwa, lesperans ak lacharite avèk relijye kapisen yo, avèk Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond. Nan Jeremi chapit 29 vèsè 11, lè pèp Izrayèl la te nan gwo detrès, Bondye, nan bouch pwofèt Jeremi, li te di pèp la, M ap ba ou yon avni ak yon lesperans. E pwomès sa a Bondye te fè atravè labouch di pwofèt Jeremi, li pral reyalize l nan Jezikri, etan Jezikri pral mouri sou lakwa a. E kwa sa a ke nou te entwonize yè nan mitan nou kòm revelasyon, manifestasyon de pwisans Bondye, sajès Bondye, kòm siy viktwa sou tout fòs mal, sou tout fòs tenèb, sou tout fòs fènwa. E yon prèt, yon relijye nan mitan nou, se siy avni sa a ak lesperans sa a. Nou menm timoun yo nan Anzinò, nou menm jèn yo nan Anzinò, nou menm medam yo nan Anzinò, nou menm gason yo, mesye yo nan Anzinò, nou kapab di, avèk relijye kapisen yo, avèk Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond, nou genyen yon avni, nou genyen yon esperans. Ann di avèk mwen, Anzinò genyen yon avni. Anzinò genyen yon avni. Anzinò genyen yon esperans. Avèk relijye kapisen yo. Avèk Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond. Timoun yo nan Anzinò kote nou? Timoun yo nan Anzinò kote? Kanpe timoun yo, timoun yo kanpe, timoun yo, tout timoun nan Anzinò kanpe, fè m wè nou. Mwen mennen, mwen wè granmoun kanpe la. Mwen mennen ban nou yon bèje. Mwen mennen ban nou yon pastè ki pou pran swen de nou timoun yo nan Anzinò zile Kayimit, ki pou akonpanye nou, ki pou ede nou grandi, non sèlman nan laj, non sèlman nan kò nou, nan entèlijans nou, nan sajès nou, men ki va ede nou grandi nan lafwa kòm timoun ki se kretyen katolik. Timoun yo, kisa n ap di relijye kapisen yo? Nou bat yon gwo bravo pou pè relijye kapisen yo. Jèn yo nan Anzinan zile Kayimit, kote nou? Jèn yo nan Anzinan zile Kayimit, nou pa pou kont nou. Nou pa lage pou kont nou nan konba lavi a, nan kalfou lavi a kote n ye, kote n gen pou n oryante nou, pou n chèche direksyon nou, pou n fè yon bagay ki bèl ak lavi sa a Bondye ban nou an. Mwen mennen ban nou relijye kapisen yo, mwen mennen ban nou relijye kapisen Reveran Pè Louis Jacques Fleurimont. Kisa n ap di yo? Medam yo, fi yo, fanm yo nan Anzina kote nou? M konnen se nou ki fas legliz la. Si gen 100 moun legliz la, 90 se fi, se fanm, se medam yo. Nou se fòs legliz la. Nou pa pou kont nou. Mennen relijye kapisen yo pou nou. Mwen mennen Reveran Pè Louis Jacques Fleurimont pou akonpanye nou nan konba lavi a ki pa fasil, konba kay la, konba manman, konba pran swen pitit, konba madanm marye, konba epouz. Nou konnen se yon gwo konba. M sèten relijye kapisen yo, Reveran Pè Louis Jacques Fleurimont pral soutni nou, nou menm medam yo, yo pral ban nou jarèt, yo pral ban nou esperans lè n ta vle febi, lè n ta vle dekouraje. Kisa n ap di relijye kapisen yo, medam yo? Mesye yo, gason yo nan Anzinan zile Kayimit kote nou? Ah, nou la, nou la, nou la. Nou pa anpil, men nou la. Tande, nou tande. Alò, nou konnen nou pa pou kont nou. Nou konnen gason yo pafwa yo kanpe lwen y ap gade. Hein? Ebyen, jan n te tande l nan lekti yo, ebyen, mennen bon bèje ba nou ki pral chèche nou. Kèlkeswa kote n ye a, nan lapèch la, yo pral chèche nou. Nan jaden an, yo pral chèche nou. Nan elvaj la, yo pral chèche nou. Nan patiray la, yo pral chèche nou. Paske tout moun dwe vin fòme yon sèl twoupo. Paske nou pa gen yon sèl bèje, yon sèl pastè k ap pran swen de nou nan tout bezwen nou yo, nan tout soufrans nou yo, nan tout tèt chaje nou yo, nan tout konba nou yo, gason yo, mesye yo, nan Anzinan zile Kayimit. Nou pa pou kont nou. Pè Fleurimont Louis Jacques pral vin soutni nou, pral vin ban nou fòs. Kisa n ap di Pè Fleurimont? Kisa n ap di relijye kapisen yo? Nou pa bezwen pale anpil. Seremoni an long, li pral long. N ap swete relijye kapisen yo. N ap swete Reveran Pè Louis Jacques Fleurimont yon friktyez misyon nan mitan nou nan Anzinò, pou Anzinò vin bèl sou tout plan, sou plan materyèl, sou plan ekonomik, sou plan finansye, sou plan moral e sitou sur le plan spirituel, pou prezans pastoral, sasèdotal, relijyez, espirityèl de relijye kapisen yo, de Reveran Pè Louis Jacques Fleurimont, pote nan mitan nou, nan Anzinan zile Kayimit, anpil lesperans, yon lesperans k ap dewòde nan chak kè, nan chak kay, nan chak fanmi, nan chak fwaye nan Anzinan. Yon lesperans ki p ap twonpe, yon lesperans ki p ap desevwa. Amèn. Frè mwen, nan lagras sakreman sasèdòs Jezikri a ak nan lavi konsakre a, devan tout pèp Bondye a, nan nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance, nan Anzinan zile Kayimit, yo remèt nan men w jodi a pou w pran swen li an, mwen envite w renouvle entansyon ou te manifeste jou yo te òdone w kòm prèt. Èske ou vle ranpli misyon sa a yo ba ou jodi a nan Legliz la, kòm kolaboratè evèk yo nan sasèdòs la, pou sèvi epitou pou gide san pran souf pèp Bondye a nan Anzinò, zile Kayimit? etan w ap toujou kite Lespri Sen an kondui w? Wi, mwen vle. Chè relijye kapisen, Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond, èske w vle akonpli avèk anpil sajès, respè ak diyite ministè lapawòl, etan w ap anonse levanjil la, etan tou w ap ansenye lafwa kretyèn katolik la? Wi, mwen vle. Chè relijye kapisen, Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond, èske w vle akonpli avèk anpil respè ak diyite ministè lapawòl la, etan w ap selebre lamès mistè Jezikri a, yon fason espesyal nan sakrifis Ekaristik la, nan sakreman rekonsilyasyon, daprè tradisyon Legliz katolik la, pou fè lwanj pou Bondye, Granmèt la, epitou pou fè pèp Bondye a vin sen? Wi, mwen vle. Chè relijye kapisen, Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond, èske w vle rele avèk nou mizèrikòd Bondye Granmèt la pou pèp li remèt nan men w lan, nan Ansdinò zile Kayimit, etan w ap toujou rete fidèl e vijilan nan lapriyè? Wi, mwen vle. Chè relijye kapisen, Reveran Pè Louis Jean Jacques Fleurimond, èske w vle pou chèche chak jou pi plis fè yon sèl avèk Jezikri, Pè an chèf la, li menm ki ofri tèt li pou nou, bay Papa li sou kwa, tankou yon viktim ki san tach, san peche, epitou pou toujou bay tèt ou avèk li pou delivrans tout moun nan Anzinò? Wi, mwen vle. Se pou Bondye Granmèt la fini nan ou gwo travay lagras li kòmanse deja. Amèn. E nou menm, sè m ak frè m yo, kretyen katolik, chè fidèl nan nouvo pawas Notre Dame de la Sainte Espérance nan Anzinò zile Kayimit, èske nou vle travay an tèt kole avèk relijye kapisen yo, Reveran Pè Louis Jacques Fleurimond, nouvo kire nou, nouvo bèje nou, nouvo pastè nou nan lafwa, pou sèvis Bondye a, ansanm ak devlòpman legliz li a ki plante nan Anzinò zile Kayimit, nan dyosèz Jeremi? Èske nou vle pataje avèk prèt nou yo, espesyalman relijye kapisen yo, nouvo pastè nou yo, ke yo voye ban nou jodi a, tout tèt chaje ansanm ak kè kontan travay la, sakrifis ak lapriyè legliz la? Èske nou vle? Wi, nou vle! Dans le diocèse de Jérémie. Je crois et professe en tout et dans les détails tout ce qui est contenu dans le symbole de foi utilisé par la Sainte Église catholique apostolique romaine, le symbole de Nicée-Constantinople. J'admets et approuve très fermement toutes les traditions apostoliques et ecclésiastiques, toutes les observances et constitutions de cette même Église. J'admets de même la Sainte Écriture selon le sens qu'en a donné et donne la Sainte et Mère Église, à qui seul appartient le droit de juger du vrai sens et de l'interprétation des Saintes Écritures. Je ne la recevrai et ne l'interpréterai jamais, sinon le consentement unanime des pères de l'Église. Je professe, il y a vraiment et catégoriquement sept sacrements de la nouvelle loi institués par Jésus-Christ notre Seigneur et nécessaires au salut du genre humain, bien que tous ne le soient pas pour chacun, à savoir le baptême, la confirmation, l'Eucharistie, la pénitence, la réconciliation, l'onction des malades, l'ordre et le mariage, Je professe que les sacrements nous confèrent la grâce. Le baptême, la confirmation et l'ordre ne peuvent être conférés une deuxième fois sans sacrilège. Je crois et admets les rites reçus et approuvés de l'Église catholique pour l'administration solennelle de tous les sacrements susnommés. J'approuve et j'accepte en tout et en détail tout ce qui est défini et déclaré au Saint Concile de Trente. Je professe qu'à la messe est offert à Dieu un sacrifice vrai, propre et propitiatoire pour les vivants et pour les morts, et que dans le très saint sacrement de l'Eucharistie, il y a vraiment, réellement et substantiellement le corps et le sang, en même temps que l'âme et la divinité de notre Seigneur Jésus-Christ, que toute la substance du pain est changée en corps du Christ, et celle du vin en sang du Christ. Changement que l'Église appelle la transsubstantiation. Je reconnais que sous l'une ou l'autre espèce, on reçoit le Christ total et le vrai sacrement. Je tiens énergiquement qu'il y a un purgatoire et que les âmes qui y sont détenues peuvent être aidées par nos suffrages. J'affirme également qu'on peut vénérer et invoquer les saints qui règnent avec le Christ, qu'ils peuvent prier Dieu pour nous et qu'on peut vénérer leurs reliques. J'affirme très fermement qu'on peut garder les images du Christ et de la Mère de Dieu toujours vierge et leur accorder l'honneur et la vénération qui leur sont dus. J'affirme que le pouvoir des indulgences est laissé par le Christ à l'Église et que leur usage est très grandement salutaire au peuple chrétien. Je reconnais que l'Église catholique, apostolique et romaine est la mère et maîtresse de toutes les églises. Je crois, je reçois et professe indubitablement tout ce qui est transmis, défini et déclaré par le Saint Concile de Trente et par les conciles œcuméniques du Vatican, principalement en ce qui concerne la primauté et l'infaillibilité du pontife romain. Également, je condamne et rejette et anathématise tout ce qui est contraire à toutes les hérésies quelconques condamnées, rejetées et anathématisées par l'Église. Avec véracité, cette vraie foi catholique sans laquelle personne ne peut être sauvé. Et moi, Père Florimond Louis-Jacques, religieux capucin, promets, fais vœu et jure de la maintenir et de la confesser d'une manière intégrale et immaculée, de prendre soin de tous ceux qui me sont soumis et de tous ceux dont le soin est confié dans ma charge comme curé fondateur de la nouvelle paroisse Notre-Dame de la Sainte-Espérance de Anse du Nord, île Caïmite, dans le diocèse de Jérémie, ainsi que Dieu me soit en aide et les saints évangiles de Dieu. Amen. Mwen kwè nan Bondye Papa ki gen tout pouvwa, ki kreye syèl la ak tè a. Mwen kwè nan Jezi Kris, sèl Pitit Bondye a, ki se Granmèt nou an. Se pa pouvwa Lespri Sen an, kò li vin fèt nan vant Mari ki vyèj, e li tounen yon moun. Li soufri sou men Pons Pilat, yo kloure l sou yon bwa. Li mouri e yo antere l. Li desann kote mò yo te ye a. Sou twazyèm jou, li leve vivan sot nan pami mò yo. Li monte nan syèl, e li chita adwat Papa a ki gen tout pouvwa. Li gen pou retounen pou jije moun k ap viv e moun ki mouri. Mwen kwè nan Lespri Sen an. Mwen kwè Legliz la sen e li la pou tout moun. Mwen kwè mezanmi Bondye yo va fè sèvis lòd yo. Mwen kwè peche yo va jwenn padon. Mwen kwè kò moun ki mouri yo va leve vivan. Mwen kwè nan lavi ki p ap janm fini an. Amèn. Sa, n ap rekòmande nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anse du Nord, il Kayimit. Tout fidèl, tout moun k ap viv ladan li, ansanm avèk mwen menm, kòm sèvitè ou an. Tanpri souple, ban mwen limyè, sajès, disèneman, entèlijans, bon konprann, lafwa, lesperans, renmen, konpreyansyon, mizerikòd, fòs ak kouraj pou mwen dirije pèp ou a nan nouvo pawas Notre-Dame de la Sainte Espérance nan Anse du Nord, il Kayimit, sou chemen delivrans lan ak liberasyon an. Konsa, pou li kapab jwenn piyaj lavi, kè kontan, kè poze, lesperans ak konsolasyon an abondans. Nou mande w sa pa pouvwa Jezikri, Granmèt nou, Pitit ou, li vivan, li Wa, li Bondye, l ap kòmande ansanm avèk ou, ansanm avèk Lespri Sen an, jodi a e pou tout tan. Granmèt la avèk nou tout. E avèk ou menm tou. An nou leve kè nou byen wo. Nou deja devan Granmèt la. Li merite sa vre. Wi, ou merite sa reyèlman vre. E se yon devwa pou nou, Granmèt Papa ki sen, nou rekonèt bèlte ou nan triyonf tout sen yo. Se pou sa, nan fèt Mari ki vyèj, n ap repete kantik aksyon gras li a. Vrèman, se tout jenerasyon moun ki wè bon kè ou. Se tout tè a ou fè konnen mèvèy ou yo. Lè ou te chwazi ti sèvant ou a, se te pou kay tè a te kapab sove, Pitit ou Jezikri, Granmèt la, Bondye, se pa pouvwa Jezikri toujou, tout mesaje ou yo fè lwanj pou ou. Tout zanmi ou yo ki nan syèl la kontan mete ansanm pou yo fè fèt pou ou. Tanpri souple, n ap mande ou pou kite nou mete vwa pa nou avèk pa yo, pou nou kapab chante ansanm avèk yo san rete. Ou li soti. Tanpri fè Lespri ou mete kado sa yo apa pou ou. Konsa se pou avantaj nou ya tounen kò ak san Jezikri Granmèt nou. Fè nou toujou kontan lè nou sonje sa Jezi te fè, lè Jezi aksepte soufri pou pwòp volonte pa l, jou yo trayi l la. Li pran pen an, li di ou mèsi, li kase l bay patizan l yo, li di yo: Pran, manje ladan nou tout, reyèlman vre, sa se kò mwen, m ap bay pou nou. Mon Seigneur et mon Dieu. Menm jan tou, lè yo fin manje, li pran kalis la, li tounen di ou mèsi, li bay patizan l yo, li di yo: Pran, bwè ladan nou tout, reyèlman vre, sa se san mwen, se san lòd kontra ki valab pou tout tan, se san ki va koule pou nou an ak pou tout moun, pou padone peche. Fè sa pou nou sonje mwen. Mon Seigneur et mon Dieu. Ala yon bèl mèvèy, nou pa kab konprann li, men nou kwè. Granmèt, sonje Legliz ou a ki gaye sou tè a, fè li fini nan renmen onèt. Sonje Pap Leyon, sonje Monsenyè Decostre, ansanm ak tout moun ki responsab patizan ou yo. Sonje tout frè avèk sè nou yo ki mouri ak espwa ou va fè yo leve yon jou. Sonje tout lòt moun ki mouri yo tou, resevwa yo lakay ou nan limyè w la. Tanpri, fè nou gras. Fè mwen menm, sèvitè endiy ou gras. Fè Monsenyè Decostre gras, li menm k ap kondui tout yon pòsyon pèp. Fè nou chak ki la gras k ap patisipe nan selebrasyon sa a. Fè fanmi nou yo, fè zanmi nou yo gras. Fè tout moun k ap kolabore pou legliz ou a vanse gras. Fè nou merite jwenn lavi ki p ap janm fini an, ansanm ak Mari ki vyèj e ki manman Bondye, ansanm ak apot Jezikri yo, ansanm ak Jozèf mèsi marye li ki sen, ansanm ak apot Jezikri yo, ansanm ak tout zanmi w ki te mache nan chemen w lè w t ap viv sou tè a. Konsa n a fè lwanj ak konpliman pou ou, pa pouvwa Jezikri, Pitit ou. Bondye Papa nou, ou menm ki gen tout pouvwa e ki fè yonn avèk Lespri Sen an, se pa pouvwa Jezikri, se avèk li, se o non li, ou jwenn tout kalite lwanj ak konpliman, depi tout tan e pou tout tan. kòm nou fè nan Lespri Sen an, se sa k fè n ap mete vwa nou ansanm pou nou kapab chante. Sovè nou Jezikri k ap vini an. Jezikri Granmèt, se ou menm ki te di apot ou yo, mwen aprann nou viv ansanm, se sa mwen vin pote ban nou. Tanpri, pa gade sou peche nou yo, gade pito jan legliz ou a kwè nan ou. Nou mande ou pou nou byen viv ansanm e pou nou fè yonn jan ou vle a. Ou menm ki vivan e ki wa depi tout tan e pou tout tan. Se pou Granmèt la pou nou byen viv ansanm, se pou li toujou avèk nou tout. E avèk ou menm tou. Frè avèk sè mwen yo, nan renmen Kris la k ap chofe kè nou nan gran jou fèt sa a nan Andinò, an nou swete youn lòt kè poze. Ala chans pou moun sa yo Jezi envite vin manje manje sa. Men Jezi, mouton Bondye, ki wete peche sou tè a. Granmèt, mwen pa merite w antre lakay mwen, men yon sèl pawòl nanm mwen va geri. Se pou kò ak san Jezi Kris sèvi nou pou lavi ki p ap janm fini an. Amèn. Moun ki manje kò mwen, moun ki bwè san mwen, li genyen lavi ki p ap janm fini an, paske kò mwen se yon manje toutbon, san mwen se yon bwason toutbon. Moun ki manje kò mwen, moun ki bwè san mwen, y ap fè youn avèk mwen, epi m ap fè youn avèk yo tou. Moun ki manje mwen, m ap ba yo lavi. Levanjil daprè Sen Jan, chapit 6, soti nan vèsè 53 pou rive nan vèsè 57. Sè m ak frè m yo, nou tout ki santi nou nan bon jan dispozisyon pou sa, an nou pwoche. pou nou resevwa Granmèt la, pou nou fè youn avèk li nan lakominyon an. Pi fò pou pè Mako pou mwen silvouplè. E answit nou pral akeyi nouvo kire nou, nouvo pastè nou avèk yon aplodisman ki pi fò toujou. E koulye a la nou pral akeyi tout, tout. pastè sa yo, prèt sa yo, pè sa yo ki avèk nou nan Anse du Nord jounen jodi a, ki vin selebre nouvo pawas la avèk nou. An nou aplodi yo silvouplè. Jan nou te di l nan kòmansman an, nou pa gen mo pou nou remèsye evèk la. E nou pa genyen kòb pou nou peye evèk la, paske nou tout nou konnen e sa fè senkyèm ou sizyèm vwayaj evèk la nan Anse du Nord. Li vini 5 fwa deja nan chapèl la. E jodi a li vin mete yon nouvo pawas nan Anse du Nord. Sa merite, sa koute chè, men nou menm, nou pa genyen pou n peye evèk la. Evèk, le syèl k ap remèt ou sa. Pè Marco, travay ou pa gen pri. Si pou n ta peye w, se yon chèk blanch pou n ta lonje ba ou pou n ta di w met sa w ap mete a. Men malerezman nou pa genyen l, Pè Marco. Lesyèl ap fè tout ou. Lesyèl ap kondwi w, lesyèl ap fè tout sa ki bon nan lavi w. E Kire Fleury Morne-Jacques. Espas deja. E nou te ka di mèsi a Marie avèk Roody ki fè pou panse a sa, a sila yo ki bay tè pou pawas la. Nou deja gen tè ki disponib, deja nou apante 3 moso tè disponib pou pè a. Fè tout afè pè a klase met la. Pè tè l tou apante, tout afè l fèt, papye l la, tout afè l klase. E se sa k fè nou di Jil yon gwo mèsi de Pestel. Donk se li menm ki te avèk lapolis yo ki te vin fè apantaj pou nou. Avèk sè nou ki reziye l, li wè l pa gen lechwa pou zòn nan, pou byen zòn nan, li bay sèl ti sa l genyen an kòm ti vèv fanm nan ki te bay ti de farin nan pou te fè ti pat la. Alò se sa l fè li menm, li bay ti moso tè a pou byen kominote a e pou devlopman an kontinye nan kominote a. E pè a! Sè m avèk frè m yo, pa mete nan tèt nou se yon moun ki vin fè yon mirak, li gon kòmsi nan tèt nou, a gen pè kounye a, gen pè, gen sesi. Pè a pa vini pou l solisyone tout pwoblèm. Wi pwoblèm yo ap solisyone men avèk nou. M te pran tan m pou m te pale avèk youn nan prèt Kapisen yè swa k t ap kesyone m, yon zanmi mwen, pou m te di mwen menm men kijan m devlope Pwent-Sab. Se pa ak milyon. M se twazyèm kire Pwent-Sab, men m se kire fondatè Pwent-Sab. M se twazyèm kire Pwent-Sab. E se sa k fè mwen di nou, m di, anfen Mèt Souveren. Paske m travay wòch, legliz wòch, legliz moun. Ti jèn mwen, mwen konfime la, lòt ane la pral gen gwo lele nan Pwent-Sab ki gentan fini pè, gentan fini etidye. Abe Richard ki t ap ban nou gwo sèvis la, mèsi monchè. Donk sa vle di ke m plen ankò ki o seminè. Mirak m fè yo, se pa ak pil lajan. Se moun Pwent-Sab ki mete tèt ansanm avèk mwen, lè m gon ti touch tou piti, ti sa m genyen an, yo menm yo pote pou mwen. Mwen kwè, mwen espere, jodi a se pa bòdè pou n ap vin fè nan bèl fèt lakay nou. Mwen kwè, mwen espere, se pa nan regadan pè a ap pase la a la kon chay, chay la sou do l, n ap gade pè a, n ap ri l. Mwen menm depi m pile w ak koray pou Pestel lakay mwen la Pwent-Sab, tout sa m pote, tout sa m genyen, tout gentan moute anlè a. Pou konstwi legliz sa nan tèt mòn nan, se pa lajan m konn bay moun Pwent-Sab. Se yo pote sab la pou kò yo, yo debake l pou kò yo, yo pote l moute. Lè n ap di devlopman, bèl bagay, pè a fè mirak. M pa ka fè mirak san tèt mwen, pou kont mwen. Se paske m te gen yon ekip ki te solid. Lè sa a, TikTok, yon seri de bagay potko alamòd non, pou te gen moun eklere. E sa a k ap kraze peyi nan wi, afè tiktak, watsap, m pa konn pawòl la yo. Se yon potko alamòd. Tout, ak TikTok moun pwent sa yo se te fè McDonald. E ki fè w reyalize tout sa w reyalize a. E otomatikman tout bagay vin alamòd, nou wè tout moun ap mache sou dlo. Paske vin gen twòp moun eklere. Yo okipe sa. Donk se pou m di nou, mes chers amis, nou gen anpil efò n pral fè avèk pè a. Pè a pa ka fè anyen. Pou n deja konnen kot pè a ye a, l pa ka fè plis ke 6 mwa la. Se nou menm ki pral met tèt ansanm pou n met tèt ansanm pou n wè kijan n pral fè, epi pè a menm ap chache ansanm avèk nou pou n pote boure. Pou n pa met nan tèt nou depi n wè pè a achte yon sak siman, se yon lajan l genyen, se yon lajan yo ba l pou l fè sesi, pou l fè sela. Gen sa toupatou. E se sa k fè, mwen menm mwen renmen vizibilite nan yon pakèt bagay. Sa k fè lè m t ap reyalize wout Pwent Sab pou yo di yo, lè tout moun a oo! Fini m fini m fè yon bout bout mi m make lajan nan panno a biw. M di, si n pa al chache sou rezo, ebyen n al jwenn li nan panno a. Chak moun di, yo pral fè sesi, yo pral fè sela, m di, men la degaje nou. Si n kapab pran l, pran l. Donk sa vle di ke nou gen yon pakèt travay nou pral fè ansanm ak pè a. Pè a se pou nou, dòmi pè a, leve pè a se sou kont nou. E pè a gras a Dye pou le moman li vin la pou kò l. Men l pa pou kò l. Paske nou zòt prèt, yo fòme nou depi seminè, nou ka okipe tèt nou pou kont nou, sa fè lè n al nan misyon n pa gen pwoblèm. Nou ka lave, nou ka kwit manje, nou ka fè tout bagay. Jan w wè l la. E se sa k fè pou le moman, ou kapab pral etone si w wè pè a ap reyalize ti afè l pou kò l. Annatandan l ka reyalize ti afè l pou kò l, epi bon jan fidèl ap vin ba l ti sèvis, men Nou poko gon strikti ki reponn, ki gon mwayen ki reponn pou n kapab di l pral peye yon sèvant pou l ka jwe McDonald, pral fè yon seri de bagay. Donk se bòn volonte. Mwen menm, pwent sab lakay mwen, depi m bat men m, rad mwen yo lave, mayo blan m yo, slip blan m yo, tout afè m clean. M pa konn doulè. Gon seri de bagay m pa konnen jiskaprezan mwen m ap pale avè w. E wè mwen m ap viv pwent sa. Se pa lajan m genyen jan n konn di, se pa lajan m genyen. M ap viv nan kominote kote moun yo konprann. Yo pa fè l pou enterè. Yo pa fè l pou yon mami diri. Yo pa fè l pou yon bagay. Yo fè l pou byen lakay yo. Lè se lakay yo k ap fete, ebyen, lakay yo ap fete gen 10, 15, 20 pè k ap janbe vin la, e pa lè a pou tèt pè a cho. Pa fè m wont. Pa fè bouch mwen long. Nou konnen m. Nou deja trete m gran papa, nou konnen m. Lè m vin la pou m jwenn moun ki vle fè maledve yo, moun ki pa pou edikasyon nou fèt, pou Olan pa wont, pou lòt pa wont, lòlòt pa wont, pou majistra Dorime lè l tounen la pou l tande pè a te la nan 2 semèn li oblije vole l ale. Pou edikasyon nou fèt, pou n konnen yo voye yon limyè, yon pastè ban nou, yon pitit ban nou. E depi nou nwi kò nou, li twòp pou nou, chanm li gentan rezève pou prèt sa p ap tann. Donk, alò m deja di nou, m swete nou bòn chans. Sa n t ap mande m, sa n pa t espere ke mwen menm ki t ap ban nou l lan, mwen ban nou l. Sa n pa t espere se mwen ki pa t ap ban nou l lan, mwen ban nou l. Sa n te panse ke nou p ap evolye paske nou pa pwent sa, nou p ap janm fè yon pa, montre nou fè yon pa. Se nan tèt nou sa te ye. Se nan tèt nou sa ye. Mwen menm se misyonè m ye, travay m travay, e travay aktivite m, se sa m fè, se sa Monseyè voye m vin fè, e se sa m ap kontinye fè. Se sa m ap kontinye fè. Se pa nonb dane a k konte non, se sa w fè nan nonb dane a k konte a. Jounen jodi a misyon an difisil. Ou ekri yon seri de kote anyen pa ka mache. Men si se pa ti mèg mwayen nou genyen tou piti pou n met tèt ansanm, se pa Monseyè k pral vin fè mirak pou nou, se pa siperyè a k pral voye pou voye fè mirak. Men fò n konn kijan pè a dòmi, kijan l manje, kisa pè a fè. Se pa mwen menm pou k sot la pou m wè pè a pran pran mòn mòn wòch la vin jis lan wòch bò a, li pa gen dlo pou l bwè, li pa gen manje pou l manje. M ap toujou akeyi l pou presbitè a se lakay li. Donk kòl nwit la te nan leveche, Monseyè toujou akeyi l, se lakay li. Men, lè sa a, kritik la fò nou evite l. Se yon bèl bagay. Lontan, se te yon plezi pou mwen wi, chak dimanch lè m ap di pwod, Mèsi madan entèl, yon melon. Mèsi madan entèl, pwawo. Mèsi mesye entèl, yon pwason. Mèsi se. M ta swete bò isi a pa gen moun chich. Kounye a nou gen moun pou n ofri, pou n bay ofrann nan sa nou genyen pou pè a kapab jwenn. Kounye a, olye pou l achte sak chabon an, olye pou l achte pwason an, ti lajan ki nan men l lan, l a konnen pou l kòmanse kote pral fè yon de pyès kay nan do lekòl la, pou l kòmanse chache yon kote pou l abite l jiskaske l jwenn yon pwojè ki reponn. E lè l jwenn li an, pou n pa mache di pè a gen mas lajan l nan men l pa ka retire pè. Paske mwen menm, sa m ap di la a m konnen l wi. Sa m ap di la a m konnen l wi. Lekòl sa a mwen reyalize la a, atè a la a, lè m resi achte yon pil sab mwen anba pye m nan. Sab sa. Lè m resi achte yon pil sab nan men moun an dinò, fò m gon moun k ap fè bon jan pri wi. Oubyen sab la ka fè yon semèn atè a wi. Sab moun pran sab konn vin pran gratis, pote ban m gratis, debake gratis, lòt moun ba yo manje, ba yo kleren, se pa menm pa konn anyen an. Atè la a, kote l pese pran l, kote l, kote l la, se achte m achte l wi. Kounye a nou pawas. Ha! Se pa bòdè a non, nou pawas. Se nou k pral konstwi lakay nou. Voye pitit madanm lè aprèmidi, lè dimanch aprèmidi al pè a, tout moun mete kivèt nou, mete bout sak ou, al chache wòch, fè pil wòch, fè sesi. Tout sa k fèt nan lekòl la se acha. Tout sa k ap fèt se Legliz sa menm pran leson ladan l nèt. Legliz sa. Sòl la pati biw n ap travay, n ap travay. W ap chache wè moun k ap pase monvè, moun nan pase l pase. Kou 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 ta distans, gon lafimen k ap boukannen, kou lafimen fè hap li etenn. Sa vle di chodyè a de chodyè a desann. Lè w gade w wè ni granmoun ni timoun tout moun vin chita. Se sa k enpòtan. Defo sa yo nou pral kite yo pou mwen. N ap kite. kite yo, paske kounye a pè a p ap gen mwayen nan men l pou fè sa. Se mwayen pa nou, se fòs pa nou, se de volonte nou pou n met tèt ansanm pou n pa wont devan Bonsè, pou n pa wont devan. Donk, sa vle di ke nou tout, nou chak, pè a se pral sou kont nou. Sa vle di pou n pa viv an regadan, pou n pa tout bagay se lajan, paske mwen di nou si e te ak lajan, m pa t ap ka fè sa m fè yo. Se pa lajan, se volonte. Mèsi ankò. Mèsi nou tout. Mèsi nou chak. Mèsi Monsenyè. Mèsi pè yo. Mèsi frè m avèk sè m yo. Nou menm ki te pran lanmè a, ki vin jis bò isi a. Misyon an bout. Men pawas nou. Men kominote nou. Mèsi anpil. Bòn chans. Men Pè Makonal fè l, men te gen ekri li fè l. M pa ka di. M pa ka fè nou pèdi tan ankò, li deja prèske 3 zè, e m pa konn depi kilè nou la, gen moun depi 8 è, depi 9 è, nou tout nou la. Evèk la tou, bon depi bèl bonè li te soti, ebyen prèt sa, li te vini la. Sèl sa mwen menm, mwen kapab di, men mwen! Men mwen. Nou t ap mande, men mwen. Sèl sa m kapab di. Nou tout konnen, otorite yo salye deja, m pa pral tounen fè repetisyon. Nou tout, deja nou wè m, bon, se pitit nou, se frè m, se sè m, se manman m, se papa m. Nou tout nou la, m pa vin ak fanmi isit. Nou tout nou wè sa. Papa Donald ta di, monchè fò w vin avè l kon moun. M di, a, monchè m pa jwenn. Paske m konnen m ap vini nan mitan moun. Mwen m ap vini nan mitan moun, m ap vin viv ansanm avèk moun. An en mo, le pi souvan, yon zòn, fè yon zòn pawas se yon kado. Nou aprann sa. Fè yon zòn vin pawas se yon kado. Se yon kado. Men, m vin avèk pwòp tèt pa m, mwen menm. Men, Papa Donald sot di l, mwen renmen devlòpman, mwen renmen pwòpte, mwen renmen disiplin. Frè m ki akonpanye yo tout konnen. Yo tout yo konnen. Mwen renmen disiplin, mwen renmen pwòpte, mwen renmen sa ki bon, mwen renmen sa ki jis e mwen renmen tou sa ki dwat. Sa vle di, pou nou fè tout bagay sa yo, sitou devlòpman, pou nou fè devlòpman, yon sèl nou pa fè devlòpman. Se nou tout pou met tèt ansanm. Se pa mwen menm ki pral fè l, men se nou menm, dekonsè avèk mwen menm, lamèri, katye, tout moun, nou tout ansanm. Se nou tout ki pou mete men pou nou fè l, pou nou fè, ebyen, Anzdinò, ebyen, tounen yon lòt kote. Pou nou fè moun ki ale lwen, ki te kite Anzdinò, pou yo ta renmen vin viv Anzdinò. Pou nou fè etranje k ap gade sou Facebook, pou yo kapab vin vizite Anzdinò. Gade yon peyizaj ke nou genyen, gade bèl bagay ke nou genyen. Sa vle di, nou gen yon richès nan men nou, se tèt li rete pou nou mete ansanm, ebyen pou nou kapab fè li fonksyone. Mwen di tout moun, nou tout, nou chak, mèsi ki te kolabore moman sa a, mèsi nou tout te kolabore ansanm pou nou te kapab resevwa Monsenyè. Mwen pa gen mo pou m di w mèsi, nou toujou e dyalòg depi nou fin rankontre okòmansman mwa fevriye a, dyalòg yo miltipliye, tout bagay miltipliye, konvèsasyon, mesaj, tout miltipliye. Mwen di w yon gwo mèsi pou sa, e frè Kapusin yo p ap sispann, ebyen di yo mèsi. Yo tout yo p ap lage, Pè Makdonald, ou di l an piblik, ou p ap lage m. Ou di l an piblik, ou p ap lage m. E gade m di w sa, w ap di monchè e ki ou ye, degaje w. Ou pa vin di m sa non. Non, a bon, men, ou di l an piblik, nou tande sa l te di la? Ou di l an piblik, ou di l an piblik. Konnya li di, m gon papa. M gon papa, nou menm nou gen yon gran papa. Sa vle di, li te la ansanm avèk nou, li pa ale nèt. Pase mwen menm, m ap pral vin tounen, kòm te ka di, yon pon. Fò l tounen yon pon. Pase mwen apèn l ap kòmanse, ebyen fòk li ban mwen rit yo, sitou zòn nan, ebyen kòman pou bagay yo, ebyen yo dwe fonksyone. Monchè, travay ou poko fini, men m a di w lè l fini, mwen al chita. Ebyen, tout konfrè pè yo, mwen di nou tout yon gwo mèsi. Paske nou te vin akonpanye mwen nan moman sa a, moun ki soti, ebyen, Miragwàn, nan chapèl, nan pawas, ebyen, kote mwen t ap travay, mwen di yo tout mèsi. Lè m ap vini, yo tout te fè yon fason pou yo te kolabore ansanm avèk mwen. Yo pa gen yon gran legliz, pa gen yon gran legliz, sèlman, men kire a, men li. Se li ki te kire, se li ki te kire kote ke mwen fè 1 an edmi, mwen fè 22 mwa, 22 mwa. Ebyen ansanm avèk li, paske mwen mwen te nan misyon Ozetazini. Mwen fè 22 mwa ansanm avèk li. Lè mwen retounen, ebyen jounen jodi a, men mwen menm nan men. Nou va kolabore ansanm, nou va mande Bondye fòs ebyen avèk kouraj, anpil gras, pou se li menm ki trase chemen an. Pa mwen menm ki pral fè l, men se Bondye, ebyen avèk mwen menm, avèk nou menm, ebyen ki pral, ebyen fè wout la ansanm. Bondye li devan, nou menm, ebyen nou dèyè l pou nou kapab fè, ebyen Anzdinò sanble avèk yon kote, kote tout moun anvi, ebyen vin vizite, tout moun anvi vin viv. Mwen di nou tout mèsi, ke Bondye beni nou. yon bon inèdtan, e pa vre? Yon bon inèdtan yo. Alò nou vle kontinye di mèsi a, nan sans sa, mwen envite otorite yo ki la a avèk kèk nou menm nan notab yo pou nou kapab pase nan lekòl la. Se la nou pral de debouchman du vin avèk nouvo kire a. Donk se yon ak nou pral, aksyon nou pral poze la ki pou pwouve ke nou pou n sonje moman sa a. E m pwofite sikonstans lan pou m di yon gwo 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 mèsi pandan misye t ap pale de moun Anzinò yo. Tout sa aprè n ap gen pou n vizite kot kay pè a prale a, tout sa nou wè anndan kay pè yo, se moun Anzinò nou fè yon ofrann kominotè. Chak moun Anzinò ki la, yo vin la, mouche ta legliz la, yo pote asyèt, gode, kiyè, fouchèt, tout sa pè a bezwen pou l sèvi, moun Anzinò debarase viv lakay yo, yo mete tout a la dispozisyon pou kapab fè presbitè a kote pè a prale a. Se sa k fè nou di madam nan mèsi. Moun ki ban n kay la, li ban nou sal a manje byen ekipe. Li tou ban n kay la tout yon sal a manje nan Etazini. Nou di mèsi. Se fanmi, se sè manimatris la, nou di mèsi pou sa. L a transmèt mèsi a pou nou. E ak tout ekip la, moun koral yo ki te voye bagay pou pote pou ba yo fèt, nou di tout moun mèsi. Bravo pou nou tout, bravo pou Richard la. San nou menm, pa t ap kapab rive. Se nou menm ki prepare afè nou, se nou ki fè tout afè nou, e se nou k la. Anndan an te plen bagay, tout se moun Anzinò ki bay, chak moun bay. Bèl pirèx, bèl bagay ou pran pral jwenn pou sèvi, se moun ki kite kado pou ou nan kominote a, debarase kay yo kite pou ou, pou kapab jwenn pou sèvi. Se yon bon siy. Kontinye debarase kay la, men pa bay tout. Kounye a n pral siyen pwosè vèbal la, tout pè ki la yo, dyak la, epi manm komite chapèl, chapèl ki ak tout pawas, ebyen n ap vin siyen tou ak otorite yo ki la. Epi n ap chante chan Ce jour. Mesye nan Anzino vin mèsi. Kapisen yo vin kilès nou ye? Bondye lavi avèk nou tout. Se pou Lespri Bondye ki gen tout pouvwa, Papa, Pitit la ak Lespri Sen an, desann sou nou pou l rete toutan. Ale ak kè kontan. Mwen swete nou tout bòn fèt. Mèsi, nou tout bòn fèt.